Wa sonje m te di w, lè w fin soti la, si w pa jwenn okenn kote pou w ale, ou mèt retounen vin jwenn mwen. Pòt mwen gran louvri pou ou. Wi, m sonje wi, tonton. Oke. Soti w soti la, ale w ale la, kote w prale? Soti m soti la, se kay manman Ricky m prale wi, tonton. Ou konnen m pa ka al kay manman m konsa. Deplase m deplase la, e kay matant mwen Chantal wi m prale. An, enben oke. Lè fini ankò Aria, ou pase anpil tan avè m, ou aprann anpil bagay. Kounye a la, ou ka disparèt. Nenpòt kote ou ye ou angaje, ou ka disparèt. Sa vle di, ou aprann anpil bagay ansanm avè m. M aprann ou anpil bagay. Men, youn nan pi gwo sekrè m pral ba ou la a, kenbe l fò, pa janm bliye l. Ou wè nan tout sitiyasyon, Pa janm chèche vanje, pa fè moun mal, pa touye moun. On moun fè w yon bagay, si w ka al kote l pou di l sa l fè w la pa bon, prefere w fè sa olye ke w aji avè l èy pou èy, dan pou dan. Lè fini tou fòk ou aprann padone, menm lè ke l pa fasil. Pa egzanp si yon moun pase, li blese w oubyen l pile w oubyen l fè w mal, m konnen l p ap fasil pou w padone l, men prefere w padone l olye ke w fè l menm sa l te fè w la. Se jis pou m di w Aria, manman w te vin vann ou sèt, li vini l vann ou epi l pran kòb li, li panse w mouri, men ou pa mouri. Pa janm al chache vanje de manman w, pa janm al chache fè manman w okenn mal. Ou tande byen sa m di w? Wi, m tande wi tonton. Lè fini ankò, wè lè Bibi gen konprann li, wè lè l gen bon sans li sou li, aprann li pataje. Pa janm kite Bibi manje pou l pa bay moun. Wi tonton, Bibi konsa vre. Bibi mèt ap manje l pap bay moun li pap pataje li pa renmen pataje menm ditou. M te nan menm lekòl a Bibi lè rekreyasyon Bibi gon bagay lap manje ou mèt di Bibi banm ti kal li pap ba ou non si tèlman l chich wi. Enben oke tonton map voye je sou li kounya. Enben oke, kounya pran malèt ou, ale non. Ou pa pral kondi m tonton? Oh fò al mete m deyò wi tonton. Wi m pral kondi w wi. Kot Ricky? Ricky! Soti pou ale non! Bibi ann ale. Bagay yo kòmanse ap mal pase pou Anèt ki se manmi Aria. Bagay yo ap mal pase pou li. Li te panse ke tout bagay li ap mache byen, ebyen li te rete kè poze, li te panse ke Chantal pa t ap fè anyen kont li, li te di Chantal se levanjil li ye, ebyen Chantal p ap fè anyen. Li pa t menm panse si Chantal te kapab rele l lajistis, paske li di Chantal se ti pò malerèz li ye, li pa t ap gen lajan pou l rele l lajistis. Hum. Ebyen, depi premye jou a, bagay yo kòmanse mal pou Chantal. Chantal santi ke li kapab pèdi. Se sa fè nou wè li rele avoka a ankò pou l di li santi tout bagay kòmanse ap mal pase pou li, depi premye jou a, li santi ke li kapab pèdi. Ebyen se kounya bagay yo pral mal pase pou li paske timoun yo libere, timoun yo nan lari kounya la, yo pral kot Chantal, ebyen tout sekrè pral devwale. Se lè sa a yo pral konnen kiyès Anèt ye vrèman, se yon malfektè ke li ye. Yo te deja konnen se li menm ki vann pwòp pitit li pou l te kapab genyen lajan, ebyen se kounye a yo pral kwè paske yo pral gen prèv ke se li menm ki te dèyè disparisyon Aria. Se li menm ki dèyè disparisyon Ricky. Paske timoun sa yo gentan jwenn libète yo, yo pral pale, yo pral di tout kalamite, tout mizè, tout tribilasyon yo pase. Si dyab la pa t gen bon kè, jounen jodi a, Aria pa t ap la paske manman Aria te vin vann li, ebyen dyab la t ap manje l deja paske li te vin vann Aria, se pou dyab la te manje Aria ki fè li t al vann Aria pou l te kapab gen lajan nou wè l genyen jounen jodi a. Anplis tou, li twouve sa pa ase. Li fè Ricky pase règ mizè. Li maltrete Ricky. Li menm bay Ricky kannòt pou l al peche pwason pou l pote ba li. Tandiske li genyen lajan li te ka achte pwason l nan mache pou l te kapab manje. Pouvi ke li santi mizè l ap fè Ricky pase yo pa ase, li te oblije bay Ricky peche pwason pou l te kapab santi li nan po l, pou l te kapab santi li fè Ricky pase mizè ke li ta sipoze fè l pase a. Malgre nou wè li te vin kay dyab la, li wè Aria, menm lè ke li te doute, li di se zonbi Aria li te wè, paske Aria pa ka vivan toujou. Men, sa pa t fè l ni cho ni frèt antanke yon manman ki te vann pitit li, li pa t menm pran konsyans pou l wè ke li pa t sipoze vann Aria. Epi, Aria te byen resevwa l tou, Aria demoutre ke li pa rekonèt li. Se konsèy sa a dyab la te ba li, kenpòt moun ki vini la a pou l fè kòmsi ke l pa rekonèt yo. Si se pa sa l te fè, manman lougawou a t ap deja met nan tèt li ke Aria vivan toujou. Mwen kwè lè l kwaze Aria an vi, lè l kwè vrèman se Aria menm menm li te wè, franchman l ap dekontwole paske yon timoun ou te vin vann, ou fin vann li malgre sa ou wè l an vi toujou, sa vle di dyab la gen kè sansib pase w. Li menm ki dyab li gen kè imen pase w. Paske ou wè li menm li tèlman wè Aria se yon bon timoun li pat chwazi fè Aria anyen ki mal li pwoteje Aria tankou se pitit li. E kè l vrèman sansib pou Aria. Li pa vle Aria soufri, li pa vle anyen mal pase Aria, se sa fè nou wè li toujou bay Aria bon konsèy. Li menm di Aria si l ta va pa gen kote pou l ale, Aria mèt tounen, l ap pran Aria ak de bwa ouvè. Paske li pa santi se li menm vrèman k ap voye Aria ale. Li pa santi vrèman li ta kite Aria ale. Men, kòm se sa Aria vle, li oblije fè Aria plezi, li voye Aria ale. Men, si se pou li menm, Aria pa t ap janm ale, paske li santi l konfòtab avèk Aria. Li santi ke ansanm avèk Aria, li gen yon konpanyen. Ansanm avèk Aria, li santi l pa manke anyen. Li santi ke se pase tout vi l avèk Aria. Men, Aria pa dakò sa, Aria vle pou l kapab lib, pou l kapab jwenn libète l, li pa ta vle ret fèmen anndan ankò, li ta vle pou l kapab wè lari, tounen lekòl, jwe ak fanmi ak zanmi pou l gen yon vi nòmal tankou li te gen l oparavan deja, se sa Aria ta renmen. Ebyen kounya Aria lib li kapab fè sa li vle. Li kapab defann tèt li kounya paske li aprann yon pakèt bagay nan kay dyab la. Mwen di w mèsi dèske w te gade videyo sa a jiska lafen. A la pwochèn nan yon lòt epizòd.